jan sa ye, vle fini nan men. Nenpòt jan sa ye, vle fini nan men. Nenpòt jan sa ye, vle fini nan men. Jean 14, verset 1er. Que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez en Jésus-Christ. Senyè, m santi m twouble. Gen de moman w ap travèse dan lavi, sa pèmèt ou reflechi totalman. Lè w ap gad laj ou, w ap gad nan ki eta ou retwouve w, sa ponpe yon dlo nan zye w. Ou te byen kòmanse. Tout moun te wè ale w. Dans un clin d'œil, ou kraze tankou yon asyèt fayans. Sa redwi lapriyè w. Sa redwi pèseverans ou. Pa konn depi kilè ou li Bib ou. Ou gon nivo de povrete ki atake w. Sa twouble w totalman. Lan fanmi w ou an reta. Lan ras la yo mete w an dènye. Ou gon vi razè. Ou gon pàn ekonomik. Sosyalman yo jete w. Leve men w di sa ansanm avèk mwen konsa. Ou te byen kòmanse nan zye sosyete a. Ou te kòmanse trè byen, tout moun te apresye depa w. Au cours de la route ou pran pann kawotchou lavi a. M santi w strese. M santi w fatige. Ou gon sikatris ki kenbe w yon sèl bò, on se pwèl bezwen kokobe w. Men poukisa lavi a se ou menm li jete? Gon vi mepri w ap pran. Yo mete w an dènye poutan w se premye de depa. Senyè m santi m twouble wi. Ou chita w ap reflechi. Ou santi w pa konn sa w ta dwe fè nan lè sa. Tout sa w eseye antreprann, li rive yon kote li inacheve. Ou bloke nan rezidans ou. Ou bloke nan fwaye w. Ou pa ka jwenn yon moun pou fè vi w. Se renmen yon jou, yon mwa, yon wikenn. Ou santi w vle elimine sou tè sa. Pandan w ap tande m ou gon dlo nan zye. Pandan w ap tande m ou gon kalkil k ap fatige w. Men mèt matematik la di l prè kapab rezoud pwoblèm nan. Fòmil lan deja la. Kèlkeswa kote w ap tande m nan, nou pral lapriyè nan lè sa. Oh amèn alelouya amèn. Nenpòt jan sa ye, vle fini nan men. Nenpòt jan sa ye, vle fini nan men. Nenpòt jan sa ye, vle fini nan men. Senyè, m deside pou fini nan men. Céleste Père, Dieu de miséricordieux et compatissant, lent à la colère et riche en bonté. M apwoche ak madanm mwen e pitit gason m. Mwen mande w yon koudèy espesyal nan lè sa a. Gen moun k ap pann tèt yo. Gen moun k ap bwè pwazon. Gen moun ki fatige ak tèt yo. Gen moun ki echwe nan tout sa yo t ap antreprann nan pakou yo. Gen moun k ap chite. Gen moun k ap divòse. Gen moun k ap remarye. Gen moun k ap fè fònikasyon. Gen moun k ap fè adiltè. Gen moun k ap mennen yon vi de mastibasyon. Gen moun k ap mennen yon vi ògèy, yon vi rankin. Men mwen menm, Pè Selès, m apwoche o pye di Mèt. M vin mande w tanpri rekonsilye m avèk lavi m. Kar lavi kotidyèn mwen bwate. Tout sa m te eseye antreprann, m pa kapab ankò. Gen moun nan lè sa ki anvi bwè asid batri. Yo anvi pann tèt yo paske yo fatige avèk tan sa y ap viv la. Yo chache yon travay, se kondisyon yo mande yo, Pè adorab. Senyè, m mande w tanpri kenbe m non paske nou vle twouble. Gon dlo nan zye k ap tande m. Gon plè k ap vèse nan lè sa a. O Pè, gade yon rivyè k ap koule nan zye yon moun. Tan li mare. Vi a gon loray k ap gwonde wi. Senyè tande kri priyè m nan lè sa a. Yon ti kwen m ye pèsòn pa wè m. Anpil moun ap rejwi. Gon vi de mizè, yon vi de razè. Ekonomikman, finansyèman, notre Dieu, nou pay, nou van k ap bwote nou ale. M ap mande w tanpri Seyè, se sèlman ou menm wi kapab di yon mo, se sèlman ou menm wi Seyè kapab retire dèy sa ki anndan lavi nou an. M ap mande w tanpri nan lè sa, se sou jenou m ap lamante sou yon sak Seyè, paske yon vi de twoub Seyè, lè n ap gade laj nou ki kite almanak, moun sa pako ka marye Seyè, sa dekouraje l totalman, lè moun ap gade Seyè, lè moun antre lan vil, se kouche moun vin kouche, aprè lè w gade Seyè, anyen pa ka mache kòm de byen nan lavi li, Seyè, sa pwouve ke moun nan vin kouche avèk li, moun nan fè l jwi, moun nan gaspiye komès li, moun nan fè l vwayaje lòt bò, epi lè w gade, pa gen okenn vi ki reyèl, sa mete yon twoub, Seyè, gen moun se yon maladi ki mete yon twoub, pitit li malad, manman l malad, kouzin li malad, men l ap reflechi a lavi a, gen ladan w, Seyè, se yon lanmò ki atake fanmi an, sa k te konn ede fanmi an, totalman, mesye lanmò chwazi, se li menm li pase pran anndan fanmi an, sa mete yon twoub wi, m ap mande w, pawòl ou di, pawòl ou se laverite lavi, ou di, m ap ba w lapè a, e pa menm jan lemonn bay li a, o amèn, alelouya, m ap mande w. Tanpri Sentespri, e ou konnen l o pwofondè feblès nou, tande kri m non, gen moun nan lè sa Seyè, chak kote yo pase, chak lopital yo pase, yo pa ka jwenn yon rezilta de enflamasyon, de maladi k ap wonje anndan yo a, ou konnen gen plizyè tip de mikwòb, de maladi, m ap mande w, tanpri Seyè, retire sa k ap twouble a non, gen moun nan konn depi kilè li jwenn yon ti moso somèy, gen moun nan konn depi kilè manje antre anndan bouch li, oh! Alelouya! Men Seyè, n ap mande w, libere non, libere m non Seyè, ou konn libere moun ki pa kapab, ou konn libere moun ki pa ka sipòte ankò, Seyè gen moun nan lè sa notre Dieu, l anvi elimine vi l wi, l anvi pann tèt li wi, paske li pa ka konprann, m te di nan lè sa, gen moun ki rale yon zam pou l tire tèt li, paske li pa t atann si se madanm li ki te pral ba l kou sa, men Seyè, gen de kou pran nan lavi a, ou santi anndan w gon dèy, anndan w gon dèy, e pa sèl lè moun mouri yo gen dèy anndan lavi yo, men gon bagay ki rive w nan dènye tan sa, se yon dèy li ye, m ap mande w pandan n ap lamante sou yon sak, m ap mande w retire vi de twoub la non, gen moun ki fatige wi Seyè. Paske l pa t atann se bagay sa ki te pral rive l, li pa t atann si se moun sa te pral mete yon echèk nan vi li, paske rèv li te byen bèl, men nan lè sa, se yon fanmi ki mete divizyon an, se manman, se bèlmè, se bòpè, se pastè, se dyak, se evanjelis k al foure bouch li nan yon dosye, depi lè l foure bouch la, bagay la mete yon twou latwoublay, men m ap mande w, tanpri Sentespri, ou konn abitye konsole moun ki pa kapab, ou konn abitye soulaje moun ki fatige ak tèt yo, men m ap mande w yon kè espesyal nan lè sa, m ap mande w repare yon moun non ki prè pou tiye tèt li, repare yon moun non ki santi l fatige, Jezi o, Seyè, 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 nan lè sa, nou pa gen pèsòn moun ta rele non, se sèlman ou menm, gen moun Seyè, tout sa li se antreprann, li fè komès, l al dèyè djòb, li fini fakilte l, li vwayaje, men l santi l ap mennen yon vi de perèz, li pè, paske dyab nan fanmi l di l li p ap janm anyen, yo fè atak de li, li santi l twouble wi, paske yo di pa p wè fen dane a, yo di pa p wè mwa k ap vini an, men m ap mande w, tanpri Sentespri, ou menm ki gen kontwòl, ou gen monopòl, Seyè, nou anndan yon kalandriye, ou di nan pawòl ou, je connais les projets que je forme sur vous, projets de paix, mais non de malheur, pour un avenir de l'espérance, m ap mande w, tanpri souple, nan lè sa, nan lè sa, aji, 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 tout sa k kanpe, tonbe, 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 n ap mande w viktwa, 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 libète, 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 o non de Jezi! O non de Jezi! O non de Jezi! Alelouya! Leve men w di sa ansanm avè mwen konsa. Leve men w anlè nan lè sa a. Kite lesyèl vizite landwa w chagren anndan w lan. Dye prè pou repare w nan zye sosyete k jete w la. Ou santi lavi w tankou pil sab ki bare bò yon wout. Ou pè sikonstans ni siklòn lavi a pa tonbe kòm lapui pou pa bwote lavi w ki sou sab. Se sèvitè pa w la, konbatan jenou an, santinèl sak la, evanjelis Frantz Céant. W ap tande radyo ministè MEH sou 40 00 07 70. Que Dieu vous bénisse abondamment. Alléluia.